Hello, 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 kouman nou ye? Se Manman Matis ki tounen jodi a pou yon lòt ti videyo. Pou moun ki nouvo sou chanèl la, mwen se Nilsa e nou pale de plizyè sijè. Kounya la nou plis pale sou afè migrasyon paske nan moman an se yon sijè ki sansib e ki gen anpil enpòtans. 3 avril ki sot pase a, Depatman Jistis la soti yon memo e memo sa a yo bay moun ki travay nan zafè migrasyon, espesyalman moun ki travay nan ice. Pafwa gen anpil nan moun sa yo ki pa gen papye, yo gen lòd depòtasyon, yo aksepte yo depòte yo, men ki pa deplase. Donk moun sa yo se yo ki chèche yo. Se pa konsa yo chèche yo, men gen yon rezon ki pèmèt moun sa yo, yo jwenn yo epi yo voye yo lakay yo. Gen 2 kategori moun ki konsène ak mezi sa, ak memo sa ki soti a. Moun sa yo se moun ki gen yon lòd depòtasyon kont yo. Se 2 gwoup moun sa yo, yo mete menm kote e gen yon gwoup ki priyoritè. Sa vle di moun sa yo se moun yo estime ki gen pwoblèm avèk lajistis, ki bay pwoblèm sekirite, oubyen ki gen pwoblèm fwod, ki bay peyi a pwoblèm pa fason yo konpòte yo, moun ki konpòte yo tankou teworis. Mezi sa a, byen ke moun sa yo bay anpil pwoblèm, yo priyoritè, men yo pa konsidere yo kòm moun yo pral travay sou dosye yo twò rapid, paske moun sa yo deja konnen yo. Men gon lòt gwoup, gwoup sa a ki pa priyoritè, e se sou moun sa yo yo pral travay pou gade dosye yo rapidman. Moun sa yo gen yon lòd depòtasyon nan men yo. Genyen ki dakò, yo di y ap tounen lakay yo, men ki pa tounen. Men genyen ki gen lèt la nan men yo. E moun sa yo se sou yo, sou ka yo, yo pral travay pou rele yo rapidman. Epi jije yo, fè yo wè yon jij rapid. Nan gwoup moun sa yo, se pa tout moun genyen yo ka fè yon waiver, sa vle di yo ka fè yon leve lamen pou yo, chache yon fason yo rezoud pwoblèm yo, san yo pa bezwen ale. Konsa tou, gen yon lòt gwoup moun ki, pou yon rezon pou yon lòt, y ap gade dosye yo, travay sou dosye yo, epi pou petèt voye yo tounen lakay yo. Donk nou menm ki konnen nou nan lis moun sa yo, ki gen pwoblèm, ki gen yon lèt nan men nou, kisa nou ta dwe fè se wè rapidman avèk yon avoka ki ka travay sou ka nou rapid pou anpeche nou pase anba lalwa sa a. Yo gen dwa voye yo lakay yo pou al pran antrevi, konsa tou yo gen dwa depòte yo, yo pa gen chans pou yo tounen. Donk, si nou menm nou nan ka sa yo, nou konnen nou gen yon lèt depòtasyon nan men nou, se wè yon avoka rapidman pou wè kòman li ka pwoteje nou, pou yo pa depòte nou. Moun sa yo, yo estime ki priyoritè a, yo pa pral travay sou yo paske yo deja konnen yo. Nou menm ki pa priyoritè e ki gen yon dosye nan men nou, y ap fè nou wè jij rapidman epi pou yo deside sou ka nou. Donk, nou pa bezwen fè tèt nou cho. Se pa tout moun sa konsène, se pa tout moun tou yo pral depòte, moun ki pa priyoritè yo. Men nan tout ka yo, si nou menm nou ka rezoud pwoblèm nou ki se wè avèk yon avoka ki espesyalize nan afè migrasyon, pou wè kòman yo ka rezoud pwoblèm nou rapidman san nou pa bezwen depòte oubyen al tann antrevi nan peyi kote nou soti. Konnen gen moun sa pral deranje, sitou moun ki gen pwoblèm sa a, ki gon lèt depòtasyon nan men li. Pa fè tèt cho, nou ka wè avèk yon avoka. Malerezman, nan nouvo bidjè ki fenk soti a, yo pa mete yon kòb pou sa, pou pèmèt plis moun wè yon avoka gratis, yon jij ki ka defann nou, ki ka tande nou. Men nou ka gade kòman yon avoka ede nou nan dosye nou pou yo pa depòte nou. Se te Manman Matis, pou moun ki nouvo sou chanèl la e ki gade videyo premye fwa, pa bliye pataje avèk lòt zanmi, like, kòmante, abone a chanèl la epi peze bouton notifikasyon pou n pa rate okenn nan videyo k ap vini yo. Babay, a la pwochèn!